PNH. Ke m pwofite salye tout polisye ki nan mawon paske y ap defann dwa yo e yo vle mete yo nan prizon. M pwofite salye tout pwofesè lekòl, pandan n ap pale la, ki nan lari, k ap goumen pou meyè kondisyon de travay. Des nèg ki ban nou le pain de l'instruction et qui n'ont jamais été honorés, menm a tit postim. Yo pa ta ka onore, yo pa konn valè yon pwofesè. Di. Epi, sèl sa. Comment persécuter les honnêtes gens de ce pays? E gen nèg l ap kòwonp, gen de nèg sendikalis m wè k ap mache nan tout peyi a fè konferans, pale de eleksyon. Pa p gen eleksyon nan peyi sa a! Pa p gen eleksyon nan peyi an. Ki klè. Afè CEP, afè CEP sa, non! Li p ap egziste. Nou pa nan CEP avèk Jovenel. Mwen m ta renmen konnen ki klè. Kòm senatè Youri ki fè yon fèm, nou nou klè. Si yo t vle regilarize tout prè k ap fèt nan ona kòman l ap fèt kounya, nou nou pou lòd, nou nan sektè nan tranzisyon k pral fèt la, nou pou la bòn gouvènans. Men nou pa nan pèsekisyon politik. Yon nèg k ap peye tout bon l, yon nèg ki prete kòb nan ona, ki peye, ki onore, lè w ap kouri dèyè senatè Youri Latortue, li pa lòt bagay ke pèsekisyon politik. Ou kouri dèyè le sektè prive, nan moman nou pale la, pèdi plis ke 60 a 70 pousan de son chif dafè. Epi, klè! Nou klè! Nou klè sou sa! Youri Latortue p ap kouri. Okenn nèg nan sektè demokratik la, Jovenel twò piti pou l fè yo kouri. Li gon bagay ki. Moun ki vòlè lajan Petro Caribe a? Ki moun ki vòlè lajan Diamalò? Ki moun ki vòlè lajan Sofidal? De cette conférence, et c'est la nouvelle, mobilizasyon an dekrete apati de jodi a. Nan tout kwen, dayè m pa bay dat. Laprès, m ap ban nou yon konsèy. Nèg laprès yo, zanmi m, frè m laprès ke m renmen anpil. Dayè pou sa nou fè, mesye m ap mande fò se yon bagay espesyal pou m ta pran m mete nou. M ap ban nou yon konsèy, leve bonè. Nan chak apati de demen. On sipriz non vyolan, men aktiv. Aktiv. On sipriz non vyolan, men aktiv. Men se paske nou, nou kwè, nou konnen sa, nou konnen sektè demokratik la, la sèl arme ke l genyen, se l'arme de la dialectique. Nou pa gen zam, nou pa nan gang, nou pa nan touye moun, nou pa nan vyolans. Men kanta mobilizasyon, piman zwèzo, aktiv, aktiv, se wa nou ye nan sa. Se wa nou ye nan sa. E nou dekrete, apati de se prezan moman, aprè la konferans de près, nou nan lari, n ap pran lari, e n ap di tout moun, Nou pa nan kesyon 7 fevriye 2021 ak Jovenel. Si senatè Youri, w atake, w atake senatè Sorel, w atake Nenel, w atake Beauplan, w atake Marjorie, w atake Fortuné, w atake Design Kanapevè, w atake nenpòt ki nèg, Patrice, w atake nenpòt ki moun, w atake nou tout. Paske nou p ap kite ou manje yonn nan nou. Jovenel, mete gason sou ou, sektè demokratik la, pèp ayisyen an nan dèyè w. Vin sere nòs, vin sere nòs, vin sere nòs! Ou pa chèf, ou pa chèf, ou pa chèf, ou pa chèf, Jojo, ou pa chèf, Jojo, ou pa chèf, Jojo. Kot kòb lajan bannann nan? Kot kòb Jovenel te prete pou bannann nan?